Bondye beni w. Byeneme, nou vle pale avè w de yon sijè, bon, tout sijè nou mete se sijè ki enpòtan, men sa ou bezwen konnen. Shalom, shalom. Byeneme, nou vin pale avè w de fo pwofèt e fo pastè. Byeneme, pa ka gen fo si pa t gen bon. Sa vle di ke si n ap pale de fo pwofèt, te gen bon pwofèt. Men ki kote mo pwofèt sa a pèsonèlman li sòti? Ebyen, selon bouk Efezyen 4, vèsè 11 a 13, Labib pale ke Jezi li menm li òdone 5 fold ministry, li ba yo don, li transfere don Lespri Bondye ki te nan lavi li, li transfere nan yo menm. Ou jwenn 5 moun sa yo, gen pastè, pwofèt, e apôtre, evanjelis, epi an menm tan tou gen teacher. Teacher mwen gade l tankou se yon don li ye, pa paske moun nan se pastè epi pou l gen don danse. Moun nan gen dwa pastè se yon sòt de administrasyon. Li fasil byeneme pou pastè a gen don ansenye nan li. Men byeneme se konsa yon pastè gen dwa pa gen don dansenye. Men menm lè pastè a pa gen don dansèyman, li genyen sa nou rele basic pwofesi si ou gade nan ansyen teaching, E se la ke w ap jwenn basic pwofesi ke te pale de li. Sa vle di ke sa se yon don tout moun genyen, depi w antre nan levanjil, ou genyen li, aprè ke ou fin kòmanse ap mache ak Bondye, Bondye vin ba w, nou eksplike w kijan w ka genyen l. Tout pastè, menm lè l pa gen don de teaching, men li gen don, don de edifikasyon, don degzòltasyon e don de rekonfò. Paske sa se basic pou don ke Bondye li bay a tout moun. Don de gerizon e don dansèyman, sa se de don li ye ki ka andan ni pastè, ni evanjelis, ni apot, ni pwofèt. Men sa pa vle di ke yo tout genyen l. Se yon don li ye, li konn mache avèk yo. Men se pa tout lè yo genyen l. Pwofèt gen dwa bon nan bay pwofesi, ou konprann, anonse bagay ki gen pou vini, ede legliz lan rete, but sa pa vle di ke l gen don de teaching. Se yon don ki espesyal ye, Bondye ba li avèk de moun espesyal. La nou jwenn Labib pale tou, li di konsa ke ni fo pwofèt yo, selon Matye 24 e plizyè lòt bouk, tankou bouk Egzekyèl, apati de chapit 6 lan, tankou bouk Jeremi, apati de 27 lan, plizyè lòt bouk, yo pale de anpil fo pwofèt. Men byeneme, yo di, diferans ki gen antre fo pwofèt yo ak bon pwofèt yo, se ke yo toulède sanble, selon bouk Matye 7, vèsè 14 a 20. Bib la di konsa ke yo degize yo, yo abiye, yo sanble, yo pale, yo teach, menm jan avèk bon fo pwofèt la ka fè menm bagay ou wè bon pwofèt la ap fè nan yon sans, men kite m di w, yo chak gen de sous diferan. Bon pwofèt la, tout sous li sòti nan sous divin, men fo pwofèt la, tout sòs li sòti nan sous mond envizib lan, sa nou rele espri dans l'air. Rezon ke ki fè nou di konsa se de moun danje yo ye, paske ou son kretyen, ou konvèti, ou vin asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, e devenn pou ou, oubyen pandan w nan journey ou ansanm avèk Bondye, w ap chèche Bondye pou w vin jwenn yon legliz w ap mache, epi devenn pou ou al tonbe anba yon fo pwofèt. Byeneme, ki sa k pase? Fo pwofèt la, lè w ap mache avè l, ou gen anpil foli, ou gen anpil anvi, ou kontan, ou excited, ou crazy, ou renmen Bondye, ou vle sèvi Bondye paske ou anpil bagay k ap fèt, men 90 pousan, 100 pousan bagay k ap fèt yo, ke fo pwofèt la li menm, li gen kontak avèk espri dans l'air, ou konprann, li, dèfwa li fè bon bagay, dèfwa tou li p ap regle anyen serye, men li an menm tan tou li enspire ou, ta renmen vin yon pwofèt tankou l, ou ta renmen yon sèvitè tankou l, ou konprann, sa gen dwa fwa w ap chèche Bondye nan chèche Bondye, chèche Bondye, kounye a la ou ka vin dekouvri ke se yon fo pwofèt li ye, epi se son konplomaz ansanm avèk li, ou konprann, ou vin fè yon sèl ansanm avèk team nan, demen si ou vin sòti yon bon fo pwofèt tou, oubyen ou walk away, ou kite team nan, ou pa mache avè l, paske ou dekouvri moun sa yo se fo pwofèt yo ye, yo pa gen anyen serye nan yo, paske y ap preche yon bagay ke yo pa gen, y ap preche yon Bondye ke yo pa konnen, e ou menm ou pa vle fè pati de sa, ou vin retire tèt ou nan team nan. Ay di fo pwofèt la li menm, li pral avè w. Fo pwofèt la pral avè w, men l ap mennen w nan wrong destinasyon, ay di l ap mennen w nan yon move kote, paske kote l ap mennen w nan ou p ap janm rive jwenn ak Jezi vre. Until ou repanti, ou turn around pou vin gen yon bon lespri de Dye. Men fo pastè a li menm li p ap mennen w pyès kote. Paske fo pastè a li menm, Titi, li pa gen bon entansyon, paske l bezwen w rete nan egareman pou l kapab kontinye manje tout sa w genyen, l ap ba w mesaj, bagay ki pa gen anyen nan yo, konprann, ki pa gen lavi, ba w mansonj, ba w tout kalite bagay, paske l bezwen w rete nan egareman pou w ka pote vini, pou w ka yon sous, Paske l di konsa ke Bondye di gen plis benediksyon nan moun k ap bay ke moun k ap resevwa, men li menm se li k risivè lan, li pa gen anyen l ap bay, ou konprann, paske se yon sèl bagay l ap regle nan legliz lan li menm, se building nan, yon lòt legliz, yon lòt mikwo. Bagay k ap pase. Se sa l okipe, se sa k fè l bezwen lajan, paske kongregasyon an twò piti, li bezwen plis. Sa vle di ke ou menm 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 ki rete nan li, w ap tande l, tande l, tande l, tande l, finalman ou vin fatige paske ou pa janm resevwa anyen, ou pa janm yon bon kretyen, ou vin yon kretyen rabi ki renmen zen, tripòt, ou gen tout kalite defo, rayi moun, paske ou fatige, paske ou pa janm vrèman vre yon moun ki pote anyen k serye. Sa vle di ke finalman ou vin fatige, ou ka menm rive kite legliz la, ou chite oubyen ou pa mache legliz ankò, paske pa gen anyen k serye. Sa vle di ke fo pwofèt la, fo pastè a li menm li p ap mennen w pyès kote. Men fo pwofèt la, l ap mennen w yon kote wi, men l ap mennen w nan wrong direksyon. Men fo pastè a li menm li p ap mennen w pyès kote paske li pa gen anyen pou enspire nan li, paske tout sa l fè se manti, paske w ap vin stuck, w ap vin fatige tay jiskaske w revandike. Byeneme pa bliye like paj la, share, se te sèvant ou Pastè Elda pa lagras, aprè jodi an n ap pran nan yon lòt pwofesi. Pa bliye share and like.